gen pastè k pwofite ap, kòman yo di bagay, ap trip, trip, kòman yo di konsa? Hein? Y ap trip sou mizisyen yo, ou konprann, di mizisyen yo vakabon, mizisyen yo chanèl, voye pren. Yo pa konvèti. Non! Oh, yo pa konvèti, men kisa w fè pou yo? Epi tou, m panse ke yon pastè, donk, ki fòme, donk, ki konn enpòtans lamizik, ki konn enpòtans mizisyen, li p ap janm voye monte sou yon mizisyen. Li p ap fè l. Paske bon, mwen menm, m klè avè w, mwen menm, san mizisyen yo la, mwen menm, franchman, m p ap ba w manti, e lonksyon m ap diminye konplètman. San mizisyen yo la, lonksyon m ap diminye. Lonksyon m ap diminye. E m kwè ladann anpil, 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 anpil. Anpil, anpil. Donk, m pral moutre w, ann al gade pou nou wè nan 1 Samyèl 16, le vèsè 23. M pral moutre w enpòtans mizisyen yo genyen. Oh, oh. Gen dwa leve yon jou la m pa ka vin legliz epi sa w tande a la epi pa gen moun ki dispoze, ou konprann, oubyen ki disponib, ou konprann, pou preche. Epi mizisyen yo reyini l ansanm avèk pèp la. Epi pèp la met ajenou oubyen pèp la kanpe avèk de men anlè. Epi mizisyen ap fredone kantik. Epi tout moun ranpli konplètman al lakay yo, wi. Èske nou li? Ann ale, ann ale, nou pral wè istwa David. 1 Samyèl 16, vèsè 23.